Bonjou, bonswa tout moun k ap gade videyo sa. Mwen fè videyo sa pou m repale de yon bagay ke m te pale deja. Ta sanble ke gen moun ki pa fin twò konprann sa m ap di a e ke gen moun ki ka m pale de sa, se pa yon bagay ki ap fezab. Men, èske mwen ki fou oubyen m pa konprann anyen ditou, paske m pa ka konprann si toutfwa ou ta genyen, bon, m te wè Johnson Napoléon t ap bay yon kantite chif de kantite ayisyen ki soti Brezil, ki soti Chili, ki soti Sendomeng, ki soti Ayiti, sa ki vini, ki sou tps, sa ki vini sou Biden. Li t ap bay yon kantite de chif, m kwè li te prèske rive a 1 milyon de moun. Li te 900 konbyen, 900 konbyen mil moun. M di 900, ya. Ya, li te 900 konbyen mil moun. Donk, sa vle di, li t ap mande ke pou tout moun sa yo ta mete yo an fason pou yo kreye biznis, kreye aktivite pou chak moun sa yo, pou yo te kapab fè kòb, tankou pou moun yo kreye pwòp daypè yo, menm jan li menm li kreye pwòp byè pa nou pou nou ta konsome antre nou, nou t ap fè yon bèl kominote, se t ap yon bèl bagay vre pou bò isi a ki te ka fè nou gen plis respè devan blan yo. Gade sa ki sot pase nan Ohio la. Donk sa vle di, antanke kominote nou an pi solid, li gen plis moun k ap kreye ladan l, sa vin bay li yon respè anplis. Donk se t ap yon bèl bagay vrèman. Men mwen menm, mwen ale pi lwen, m di bon, poukisa tout bèl bagay sa yo nou di nou ta fè la a? Poukisa nou pa fè yon konplo pozitif pito vrèman? Tout sa nou ta swete fè yo la a, nou pran kapital la nou genyen an la a, n al fè l lakay nou. Ou konprann? Paske pou vrè pouvwa, moun ki gen vrè pouvwa e moun ki gen lajan, otomatikman nou te ale vrèman, nou ta al kreye, nou ta al konstwi. E nou t ap konstitiye yon fòs anplis. Paske tout sa ki gen, y ap di moun oligachi Ayiti, oligachi k ap pran tout byen e richès peyi a, e paske nou menm anba nou pa konstitiye tèt nou kòm yon oligachi tou, pou nou fè yon sektè pa nou, pou nou kòmanse, menm jan m te tande Jacques Sauveur Jean te di sa yon lè, e ke tout nou menm, tout moun nwa yo ki anba, ki nan klas mwayèn yo, poukisa nou pa mete tèt nou ansanm tou epi nou fè pwòp makèt nou yo tou, nou fè pwòp restoran nou, nou fè pwòp chèn otèl nou, nou fè tout bagay nou. Pa di m ke si tout moun ki te lan tps la yo, ki te Ayiti, ki t ap byen viv, men ki oblije vini pou ensekirite, tout moun ki vini nan Biden la, tout moun ki soti Meksik, a tout konesans yo genyen, sa k konn pale espanyòl, sa k konn pale pòtigè, donk tout moun sa yo ta vini la, ki la deja, ki kòmanse fè yon 3, 4 an, 5 an ap travay, epi n ta pran ti kapital sa nou te gentan fè a, menm si nou bay pifò nan taks, avèk lòt gwo bil, men ti sa ou genyen an, ou ta pran l w al avè l. Sa a vini la, sa a rive Ayiti, l fè yon fabrik blòk. Sa a fè yon ti restoran. Sa a fè yon ti makèt, sa a fè yon ti baza, sa a fè yon boutik, sa a fè yon restoran. Ou konprann? E sa a fè yon famasi. Se chak sa m di la yo, pou pi piti ou gen yon 2 a 3 moun k ap travay ladan yo. Ou konprann? Sa se rès moun ki te Ayiti ki pa t ap fè anyen yo. Pa di m li p ap fè yon enpak, mezanmi. Ou konprann? Lè w ta fè, omwen m ta di menm si 200 lan nou, 200 mil lan nou ta di n ap antre lan konplo sa. N a vle di li p ap fè yon enpak lan peyi a. Sa di e jaden l pral fè. Sa di l pral lan elvaj. L ap fè yon bagay kanmenm. Ou konprann? Sa vle di mwen menm m p ap pale pou pwoblèm ensekirite. Pwoblèm ensekirite se leta, se Bondye ki pou ban nou yon moun ki gen grenn nan mouda l, epi ki pou pran responsablite l, menm jan Boukina Faso fè l la, konprann? Menm jan Salvadò fè l la, se yon grenn moun ki gen yon lidèchip, epi k drene yon gwoup moun dèyè l ki kwè nan menm ide a, epi yo kòmanse travay. Men la nou pa gen pesonn moun k ap fè anyen ditou, nou pa gen moun k ap menm eseye fè anyen. Se la pwoblèm nan, nou pa gen moun k ap eseye fè anyen. Nan tout sa k te kòmanse, yo kanpe yo, yo pa, yo kite yo kraze, epi sa ki la toujou, yo kraze yo, pa gen anyen ki, tout sa ki bon, ou mèt konte sou, konte jou, y ap rive sou li kanmenm. Ou konprann? Epi yo ap fè sanblan, sa pou yo fè a, ou menm ki yon senp pridam, ou wè tout sa w ta ka fè o nivo sekirite, pandansetan moun ki swadizan yo di yo gen konesans de bagay yo, yo vini la a kote m ye la a, yo wè kòman moun, kòman sekirite ye, yo wè kijan menm yon kontravansyon yon polisye ap ba ou, ou wè yon machin, de machin, e si yo ta arete w ou pa kanpe, oswa ou pa wè oubyen bagay, w ap gade ou wè, s'il le faut menm elikoptè ka anlè pou yon senp moun ki pa kanpe poutèt yo rete l pou yo ba l yon kontravansyon, ki vyole swa yon limyè wouj oubyen ki fè yon lòt enfraksyon. Sa vle di moun nan li la, li wè l. Moun ki direktè polis lan, e Washington li soti la, y al plase l anlè a kòm direktè polis wi. Sa vle di, e konnen moun sa yo pa konnen. Sa vle di mwen menm ki wè sa m, kèk bagay mwen wè m ta ka fè. Sa vle di, e fò m pi fò pase yo. Ou konprann? Se volonte ki pa genyen. Donk sa vle di nou bezwen yon moun ki gen volonte a epi ki travay, ki ap fè. Ou konprann? Gon seri de desizyon ki te ka rann pèp ayisyen viv byen. Ki pa bezwen lajan non. Ki pa bezwen, se yon senp ti chanjman wi, ok, nou p ap fè sa ankò, nou deside, dezòmè nou deside fè l tèl jan. Ou konprann? Epi ou wè sa ka chanje yon pakèt bagay. Men èske y ap fè l? Yo p ap fè l. Ayiti gon bagay k ap fèt. Men si pa gon lòt fòs ki pou kontre kare sa k ap fèt la, l ap fèt wi. Ou konprann? Ayiti moun ap rete la nèt ale pou mouri la konsa la. Sa ap ri m.